bonjou e bonswa, sa depan lè w pral gade e tande. Nou mande w pataje, fè kòmantè e bay videyo a yon like. E jodi a nou pral pale de, alò nou pral fè yon analiz politik de komisè Muscadin de, alò ki yon komisè manm gouvèlman e pliske li genyen minis jistis la kòm chèf reyachik li, e minis jistis la gen premye minis lan, e nou pral pale tou de ansyen senatè Guy Philippe. Sa li trè enpòtan pou sezi sa ki pral di la de mesye sa yo. Alò, ou pa ka sou do bèf la pou ap pale bèf la mal. Si w rayi bòkò a, ou pa ka renmen pren bòkò a. Si w renmen dyondyon an, fòk ou renmen vè a. Alò, kit e komisè Muscadin, kit e gran sosyete a, si w ta mande sosyete a sa yo panse de gouvèlman Fils-Aimé a, yo pral di se yon gouvèlman negatif ki pa regle anyen, ki pa itil anyen, ki p ap fè anyen e gouvèlman sa a pa gen anyen ki ateri. Sa e sosyete a ki di l. E lè sosyete a di sa, sosyete a pa mechan. E byensi, si w ta di Muscadin, sa w panse de konsèy prezidansyèl sa a? Sa w panse de gouvèlman sa a ou ladan an? W ap wè yon komisè Muscadin, byensi, k ap kritike otorite yo kòmkwa lòt depatman yo se yon leta k ap touche, se yon gouvèlman byensi k ap touche ki pa bay rezilta. Men sepandan, sa pa fè l pa yon manm nan gouvèlman, dayè li se komisè gouvèlman. Men èske ou ka chita sou yon branch bwa epi pou w ap koupe branch bwa a? Sa e kesyon m ap poze sosyete a. Èske komisè Muscadin ka fè pati komisè gouvèlman Fils-Aimé a pou l ta li menm ankò pou l ta kont gouvèlman an, pou l pa ta pa an favè gouvèlman l ye a? Sa e kesyon m poze sosyete a. E menm kesyon sa tou li ap komisè Muscadin tou. Donk, gon yon lòt pwovèb ki di w, pami diri ti wòch goute grès. Pami diri ti wòch goute grès. La a, akoz prezans komisè Muscadin etan komisè gouvèlman, Kounye a, manm gouvèlman, premye minis Fils-Aimé oswa minis jistis la ka di gouvèlman ateri de nan plizyè depatman, gouvèlman bay sekirite. Yo ka di, pa egzanp, depatman Nip, e depatman Grandans, depatman Sid Okay, poukwa pa m pa di depatman Sidès tou, akoz prezans komisè Muscadin lan depatman Nip, rann Grandans safe, rann Okay safe, rann Miragwàn Nip lan safe e rann Sidès safe. Bon. Si l konsa nou ka di pwofi rezilta komisè Muscadin bay lan depatman Nip lan, li jwe an favè gouvèlman an. Men, si l jwe an favè gouvèlman an, la, gen yon pwoblèm la. Lè Nasyonzini mete oswa Gon rapò deyò kòmkwa ke komisè Muscadin e men sa l fè, men sa l fè. Men pito yo te di gouvèlman ayisyen, paske komisè Muscadin dayè li travay se yon komisè de gouvèlman. E lè sosyete a tou k ap kritike gouvèlman an alò ke komisè Muscadin fè pati gouvèlman an, enben rezilta komisè Muscadin bay yo se rezilta manm gouvèlman an. Paske Komisè Muscadin pa mèt tèt li. Komisè Muscadin se yon resipyan ki gen bouchon. E bouchon komisè Muscadin se chèf gouvèlman espesyal ou gon minis jistis. Men si premye minis lan di minis jistis la revoke komisè Muscadin, pa gen wout pa bwa. Paske premye minis la e li menm ki premye minis. Paske kote l te ka fè kenbe tèt, premye minis la ka revoke minis jistis la. Komisè Muscadin gen chèf reyachik li se minis jistis la. Sa vle di ki bouchon boutèy la. Ki vle di, premyeman, ou jwenn yon komisè Muscadin pafwa ki konn ap kritike otorite yo. Men, komisè Muscadin tou se yon otorite. Ou jwenn yon komisè Muscadin pafwa k ap kritike konsèy prezidansyèl la oswa de manm gouvèlman yo. Men, èske w ka sou do bèf la pou w ap pale bèf la mal? La ou gon lòt, m te ka di sitwayen, yon ayisyen, se, an nou di, yon ansyen komisè polis Dèlma, oswa w te ka di chèf revolisyon, oswa w te ka di ansyen senatè Guy Philippe. An nou di se yon Ayisyen oswa yon sitwayen oswa yon patriyòt. Guy Philippe toujou di li pa gen mèt, li pa gen chèf, li gon sèl mèt e sèl pèp ayisyen. Ki diferan de komisè Muscadin. Komisè Muscadin p ap travay pou tèt li, li gon chèf reyachik. E chèf reyachik la se bòs li, se mèt li. Donk, chèf reyachik la, m te ka di w se bouchon resipyan an. Fòk ni pèp la, ni komisè Guy Philippe pli souvan k ap adrese l a komisè Muscadin, fòk Guy Philippe konnen komisè Muscadin pa mèt tèt li. E gouvèlman ayisyen an li menm tou, li pa mèt tèt li. Se yon gouvèlman sou zòd. Oswa ou te ka di yon gouvèlman avouzòd de lòt gouvèlman aletranje ki anba titèl lè gran leta, chèf deta aletranje, leta aletranje o echèl entènasyonal. Donk, èske Guy Philippe li pa konprann sa? Si Guy Philippe li menm li lib, komisè Muscadin li pa lib paske li fè pati yon gouvèlman, li lan leta. Guy Philippe pa fè pati gouvèlman e senatè Guy Philippe li pa lan leta. La li yon senp sitwayen oswa yon patriyòt oswa yon ayisyen ki diferan de komisè Jean Henès, alò, komisè Muscadin li menm. Èske gouvèlman premye minis Fils-Aimé li ka fè sa l vle, jan l vle? A wè a tout afè w tande y ap di w a gade non e pèp Miragwàn, Gran Sid, Jakmèl, Jeremi ta leve kanpe pou yo solidè ak komisè Muscadin kòmkwa e sa t fè yo pa revoke l, tout sa yo rans. Tout sa yo rans. Ou vle di majorite ayisyen lan epòk Jean Claude Duvalier, ou panse majorite ayisyen te kont Jean Claude Duvalier? Non! E kominote entènasyonal la, lè gran peyi mele ak kèk grenn mafya lan klas politik la ki di Duvalier pa bon, pou ou menm ou panse e manifestasyon Gonayiv, Tigwav ki te mete Jean Claude deyò vre? Non! Se kominote entènasyonal la menm ki pa t dakò Jean Claude Duvalier sou pouvwa. E menm jan, si kominote entènasyonal la pa ta vle komisè Muscadin, menm lè tout Ayiti ta kanpe. Gade non, gouvèlman dan kanni sa a, ki pa popilè, gouvèlman lawont sa a, yo t ap revoke komisè Muscadin yon fwa ke blan pa vle l. Pa egzanp, gade tout la repiblik, ou chonje? 2023, 2024, tout pifò la repiblik, moun ap mande, yo te chwazi kòmandan Guy Philippe. Men pliske blan pa vle Guy Philippe, gade non, anben, menm lè tout sosyete a, pèp la t ap mande pou Guy Philippe, gade non, anben, Guy Philippe pa ka li pa ka al nan palè nasyonal, li pa ka jwe wòl prezidan la repiblik, paske pèp la vle Guy Philippe, men blan pa vle l. Bon, gen Ayisyen k ap pale, li di w blan e Guy Philippe se grenn, se poulen blan. Gen Ayisyen k ap pale w, li di w Guy Philippe se zèl kat blan. Anben, si Guy Philippe ta zèl kat blan, anben, blan sa, blan ta egare. Bon, pou jan Guy Philippe, jan l popilè la, jan l popilè tout peyi a, pèp la. Alò, m pa ka di tout peyi a, ann di twa ka lan peyi a ap di viv Guy Philippe. Si blan te an favè l vre, blan t ap kite l prezidan epi blan t ap jwenn tout sa l bezwen atravè Guy Philippe. Si Guy Philippe te poulen blan. No! Lè w wè blan kont on moun, fò w reflechi byen poukisa l kont moun nan. E Guy Philippe te senatè. E menm blan sa ka arete l, mete l nan avyon, minote l, mare l tankou krab. Men, si Guy Philippe te poulen blan, jan anpil moun ap di. Gade non, blan t ap kite l senatè. Petèt Guy Philippe t ap vote kèk lwa an favè blan. E aktyèlman la, gouvèlman sa a, komisè Muscadin se komisè gouvèlman. Men konsèy prezidansyèl la, kiyès ki akouche l? Se caricom ak blan an. Mele ak yon bann grenn 5, laplipa lan yo lan klas politik la. Donk, lan sans sa, chèzami, e premye minis Fils-Aimé, tout moun konnen jan blan tounen yon defansè pou li e ap apiye l premye minis la, e menm premye minis sa ki premye minis chèf gouvèlman sa, e komisè Muscadin se komisè de gouvèlman, ki vle di premye minis la se chèf reyachik li, menm jan minis jistis la. Alò, minis jistis la se chèf reyachik komisè gouvèlman, menm jan premye minis la se chèf reyachik minis jistis la. Sa vle di, komisè Muscadin travay, li fè pati gouvèlman an. M panse ke komisè Muscadin, yon sous pa ka bay de dlo alafwa. Lanmè a pa ka bay dlo dou e dlo sale. Bib la di ou pa ka renmen Bondye an menm tan pou renmen Seza. Komisè Muscadin, pèp la chwazi komisè Muscadin kòm kwa pou bon travay l ap fè. Chonje, si komisè Muscadin, pèp la rekonèt l ap fè yon bon travay, anben, komisè Muscadin ap travay pou gouvèlman li reprezante a. Ki vle di, gouvèlman gon krediblite kanmenm. Paske komisè Muscadin pa mèt tèt li. Li pa mèt tèt li. Alò ke ki diferan ke sitwayen oswa e patriyòt oswa endividi oswa ansyen senatè, ansyen komisè polis Dèlma, Guy Philippe. Paske Guy Philippe pa lan gouvèlman. Men, si Guy Philippe toutan l ap di komisè Muscadin ann fè on bagay, oswa Guy Philippe gen dwa gen bagay li, bon, m pa ka di komisè Guy Philippe, alò se yon ansyen komisè polis Dèlma, m kwè komisè Guy Philippe, oswa ansyen senatè Guy Philippe, li fè dwa, menm lè l pa pratike l, men l etidye dwa, e m kwè li ta dwe konn sa ti analiz, ti bat bouch m ap fè la, li ta dwe konnen sa pi byen ke mwen. Paske ou pa ka sou do bèf la pou w ap pale bèf la mal. Pou komisè Muscadin pran zam kont gouvèlman sa, oswa leve kanpe, dechouke gouvèlman sa, e tankou komisè Muscadin chita sou yon bwa l ap koupe l. Bon, e pa sèl Guy Philippe, menm sosyete a, paske m pa ka konprann sosyete sa. M pa ka konprann. E sa k fè la mwen wè gon sòt de ipokrit. Paske menm Labib di rayi lemoun, rayi tout sa k lan lemoun. Donk, si pèp la, sosyete a rekonèt komisè Muscadin ap fè yon bon travay, selon pèp la, anben, ki vle di, sa fè gouvèlman an bay yon sèten rezilta atravè komisè Muscadin. Nou menm e analiz politik n ap fè la a. E sa k fè emisyon sa a, m swete pou ou menm k ap koute, ann ou kapab fè deba lan kòmantè. Ou ka bay opinyon w. Gon gran diferans ant Guy Philippe ak komisè gouvèlman an. Tout sa komisè Muscadin ap aji, ap travay, l ap travay pou bòn mach gouvèlman an. Alò, ki diferan. Paske komisè Muscadin gon salè pou travay l ap fè a, Guy Philippe pa gon salè li menm. Guy Philippe pa gon salè li menm. Li on senp Ayisyen, sitwayen, oswa w te ka di patriyòt. Kòm nou konnen li se on ansyen komisè polis, lè w se polis, ou polis e jous menm lè lan lanmò, yo ka di men kadav ansyen polis la. Sa vle di, menm lan lanmò on moun ki lapolis, ou militè, ou son. Donk, wòl ou jwe a, ou jwe li avi. Ou son pastè, ou son prèt. Konprann? Donk, ansyen komisè Dèlma oswa ansyen senatè Grandans lan, menm lè l pa t prete sèman. M swete pou komisè Muscadin kon. Alò, m pa ka di m swete, komisè Muscadin toujou di sa. Kòm komisè Muscadin e kreyòl li pale, pa franse. Li toujou di li son komisè gouvèlman. E moun ki vle mete deziyon ant komisè Muscadin ak manm gouvèlman an, oswa pou moutre ke e komisè Muscadin t bon, gouvèlman pa bon. Si gouvèlman pa t bon pou komisè Muscadin, m pa kwè yo mare l, m pa kwè yo anchennen l, m pa kwè yo minote l. Li te ka pa fè pati gouvèlman ankò. Men, si l la, e paske gouvèlman an bon pou li. Li la l ap sèvi gouvèlman an. Men pèp la panse komisè Muscadin ka pran zam kont gouvèlman an. Pèp la pèdi tèt li. Sa p ap janm rive. Paske komisè Muscadin pa mèt tèt li, li pa lib. Li gen, se yon resipyan ki gen bouchon. E bouchon komisè Muscadin se minis jistis la. Bouchon minis jistis la se premye minis la. E bouchon ni konsèy prezidansyèl la, ni gouvèlman ayisyen an se kominote entènasyonal la. Se caricom, se Core Group ki bouchon yo. Alò, la ou ka rayi Guy Philippe, rayi chen, fò w di dan l blan, Guy Philippe li pa gen bouchon. Gen moun ki ka di e blan. Bon, si e blan, poukisa blan pa vle l prezidan? Si Guy Philippe ta on poulen blan, jan moun ap fè pale, fè konvenk moun pou kwè, poukisa blan kouche an kwa pou Guy Philippe pa prezidan? Alò, ou vle, bon, si e te pèp la te kont Guy Philippe, blan te pou Guy Philippe, ou ta sezi pou wè. Guy Philippe t ap prezidan la repiblik. Paske, ou chonje eleksyon an, gade Martelly. Blan te vle pou Martelly pran pouvwa. Enben, ou chonje kijan eleksyon an te fini, paske sa a te volonte blan an. Si Guy Philippe te fè pati volonte blan an, menm lè tout la repiblik te kont Guy Philippe, Guy Philippe t ap lan palè nasyonal, li t ap prezidan la repiblik. Menm lè w wè rapò soti blan kòmkwa pale de komisè Muscadin, e paske gen moun ki panse e manifestasyon, e tanbou, e banbou, e moun ki pran lari, e pèp ki kanpe, k ap di viv komisè Muscadin, ki fè yo pa revoke komisè Muscadin, tout se pip ak nyaj. Paske si blan te vle yo revoke komisè Muscadin, kèlkeswa Ayiti te mèt boule an sann, minis jistis la Patrick t ap revoke komisè Muscadin. Ni konsèy prezidansyèl la, ou wè t la, ni gouvèlman Fils-Aimé a, ou wè t la, ni komisè Muscadin, e pase yo tout blan vle yo la. E sa s on verite ki kapab ofanse. M santi pèp ayisyen, majorite sosyete a, sanble yo pa konn anyen lan anyen. Paske, s on bann moun k ap rele Alò, kijan m te ka di sa? Pwason fè dlo konfyans, vwala e dlo k kwit pwason. S on bagay ki di wi, lè w ap bay lougawou veye timoun pou ou. Alò, m pa konnen. Mande m poukisa blan pa vle wè Guy Philippe, m pa konnen. Men, selon mwen menm, si w wè blan pa vle wè yon politisyen, yon moun yon lidè politik Ann Ayiti, ou dwe chache konnen pou ki rezon kèlkonk Donk, Guy Philippe, petèt, alò, m pa konnen plan l, m pa konn pwojè l, m pa konn kisa. Men, lè w ap gade Guy Philippe, bon, kisa, kòm Guy Philippe toujou di, lan laj li rive a, kisa l manke, kisa l bezwen ankò? Li bezwen yon sèl bagay, onè, glwa pèp li. Byensi ki diferan de anpil politisyen ayisyen, e lajan yo bezwen. Paske si Guy Philippe te bezwen minis lan gouvèlman sa, l t ap jwenn ni e l t ap minis. Epòk sa tou, petèt konsa tou l gen dwa pa t jwenn ni paske blan pa vle l. E m pa kwè Guy Philippe minis enterese l. Paske li di sa ki enterese l, li bezwen yon lòt Ayiti. Yon chanjman total. Men, èske pèp ayisyen prè pou yo ta fè wout la Guy Philippe? Èske pèp la, paske se yon pèp jenès, pèp k ap rele viv Guy Philippe la, e li menm ki di jiskobou ak yon Moïse Jean Charles, pèp ki swadizan di li renmen Guy Philippe la, e li menm ki renmen Claude Joseph, pèp ki di l renmen Guy Philippe la, e li menm touye l rache l ba l komisè Muscadin, alò komisè Muscadin se yon komisè gouvèlman, yon gouvèlman ki pa bay rezilta, moun ap mouri, peyi ap kraze pou gouvèlman sèl. Alò ke komisè Muscadin ak tout li wè sa, li dakò pou l komisè gouvèlman sa. Men, èske pèp la pa konn sa, li pa wè sa? E sa k fè pèp la pa sensè ak pwòp pèp la. Pèp la pa sensè ak pwòp tèt li. Paske si komisè Muscadin ta pou pèp la vre, ta vle fè wout la pèp la, pèp ki renmen l lan. Men pliske l wè, gade non, gouvèlman li ladan an, li meprize pèp la, komisè Muscadin ta dwe bay bouda l 3 tap lan plas gouvèlman, plas komisè gouvèlman an, lè sa pou l te ka fè yon opozisyon kont gouvèlman sa, epi pou l ta solidè, solidè ak pèp la. Men, komisè Muscadin, e pa sa l fè. E pa sa l fè. Gen moun ki di yo pa ta renmen komisè Muscadin kite pouvwa a. E komisè Muscadin li di w kote l ye a kòm komisè gouvèlman, li santi l alèz. Alò, men fòk mwen di w Ayiti pa alèz non li menm. Peyi a p ap dirije, p ap gouvène, p ap administre. Pase gade eta, gade eta depatman Latibonit, gade eta Mibalè, gade eta moun ki Sodo, gade eta, m te ka di, moun Kafou Fèy yo. Ou konprann? Moun yo ap dòmi lan lari, lan seren. Komisè Muscadin di li santi i konfòtab lan kòm komisè gouvèlman pandan ke pèp la li menm, pèp la li menm, pèp ayisyen ap mal pase. Ki vle di, pèp la gon bagay li dwe fè. Fò l medite. E m panse pèp ayisyen dwe pran desizyon pou l Paske ou pa ka deyò kay la pou anndan kay la alafwa. Komisè Muscadin tou dwe pran yon desizyon. Oswa pou gouvèlman an, leta sa a, oswa pou pèp ayisyen, si w vle pou nou gen yon lòt leta, yon lòt administrasyon, fòk komisè Muscadin ka fè yon chwa. Pèp la tou, si ou jije byen, gouvèlman sa a ki san patalon, san eslip, san chemizèt, toutouni an, ou wè, ou rekonèt li bay rezilta atravè komisè Muscadin ki fè pati manm gouvèlman an, enben sispann kritike gouvèlman an. Men, si w di w rayi gouvèlman, ou di w renmen komisè Muscadin ki komisè gouvèlman an, k ap travay pou gouvèlman an, ki manm komisè gouvèlman an. Men, pèp la, twòp ipokrizi lakay nou. La, pou mwen menm, m panse Guy Philippe pi onèt pase sosyete a. M pa ka di pase komisè Muscadin, paske Muscadin li menm, li sensè, li di li santi l konfòtab kòm komisè gouvèlman, sa vle di li konfòtab ap minis jistis la a gouvèlman sa ladan li fè pati ladan. Alò, moun ki pa sensè, m te ka di e sosyete a. E moun k ap di gouvèlman pa bon, komisè, konsèy prezidansyèl pa bon, e kòmkwa komisè Muscadin bon li menm. Sèl komisè Muscadin pa ta ka fè Nip lan save. Komisè Muscadin toujou di travay la e yon ekip yo fè, delege, direktè polis, e li bay tout non moun ki mete avè l nan leta e ki rann rezilta sa pozitif. Sanble lè moun ap pale, sanble nou pa tande, nou pa reflechi, nou pa medite. Konprann? Donk, e m toujou tande senatè Guy Philippe di, li menm li pa yon sovè pou kò l. Li di lan sitiyasyon sa a, peyi a, e yon sèl revolisyon ki ka tire peyi a lan sa l ye la, li di li pa yon mesi, li pa yon sovè, li di e tout pèp ayisyen ki pou rejwenn avè l, li menm tou li dwe rejwenn ak pèp la, li menm fè apèl ak komisè Muscadin, li di e tout, li menm fè apèl ak lapolis, ak lame, ak tout sitwayen pou nou ka, li di pou yo ka chanje sa ki dwe chanje. La ou wè Guy Philippe s on moun ki sensè. Komisè Muscadin sensè. Bon. Donk, e sosyete a, pi gwo pwoblèm mwen menm m genyen, ou gon sosyete ki abolotcho, se li e pa li, ki pa ka fè yon bon analiz e tout bagay sa yo. Ou wè y ap pale de komisè Muscadin, Guy Philippe, men pèsòn p ap pale de peyi a. Konprann? Men ou wè Guy Philippe li menm touye l rache l li di w li fòk gon chanjman total pou peyi a. Fòk nou gon fòk pèp li viv ere. Konprann? Depi tan komisè Muscadin di w li konfòtab kòm komisè gouvèlman, li pa kandida, paske anpil moun Okay, Jakmèl, Jeremi, lan depatman Nip, pwoblèm k ap pase la Mibalè a, e pa pwoblèm pa yo. Pwoblèm k ap pase Kwadèboukè, lan depatman Latibonit, e pa pwoblèm pa yo. Pwoblèm k ap ravaje moun Kafou Fèy, pa pwoblèm pa yo. Men, e paske gon pwoblèm la, yo toujou di pwoblèm on fanm e pwoblèm tout fanm, pwoblèm on manman e pwoblèm tout manman, pwoblèm on sosyete e pwoblèm tout moun nan sosyete a. Men, sanble Ayisyen an, li reflechi on lòt fason. M pwomèt n a vini ak on lòt emisyon. M pa vle videyo sa twò long, men m pwomèt n a vini ak on lòt emisyon. Mèsi. Nou mande w pataje si w te renmen emisyon sa, w a fè kòmantè. Mèsi. Babay tout moun. Bay videyo a yon lak.